Epi si n ap pale an tèm de pran swen, Ayisyèn pran swen moun, pran swen, pran swen moun yo. Ayisyen nan tèt la, nan pran swen. Nan tèt la, wè, yo pran swen. But, gon bagay, gen anpil nan Ayisyèn yo ki manke donte o nivo de relasyon, kòmsi lè w bezwen fè sèks avèk moun nan. Moun nan just di, ah, mwen menm m pa nan bagay leve pye, m pa nan bagay kòmsi bagay. Se sa ki vin kraze yo a. Yo menm pou yo menm, pou yon bon fanm, se just kouche sou do, se just kouche sou do tankou yon poupe san pil. Epi etenn limyè a. Epi etenn limyè a. E pa tout ki konsa non, papa. E pa tout medam yo ki konsa non, papa. Atansyon. E pa tout. Majorite nan yo konsa. Mwen menm se yon fanm ou panse m pral ba w respè pa rapò avèk lè m bezwen fè bagay ansanm avè w. Se just vini lè w kouche sou do la, m ap di w bebe, pou m di w vire epi kòmsi la ou pa vle vire, kòmsi w ap pran pòz ti granmoun ou, kòmsi tankou yon bagay, m p ap ba w manti men relasyon sa p ap rive lwen paske mwen menm pèsonèlman, m renmen kòmsi si n ap sèks rete sèks. Sèks sipoze inove. M pral gen anpil relasyon k kraze wè nèg la al deyò, se paske moun nan ou fè bagay a moun nan yon sèl jan twòp. Ya, egzakteman. Ou konprann, fò inove bagay yo. Gon jan yo di, gon jan yo di nan Ajantin, ou pa ka ap manje milanesa chak jou. E alèz. Gen de jou fò w chanje, fò w. Alèz. Ou konprann? Si moun nan ba w milanesa chak jou, ou konn sa k, men ok, moun, gen moun k ap konprann wi. Moun nan ba w, kòmsi moun nan ba w diri, ba w manje diri chak jou, gon lè w ap anvi manje mayi moulen. Menm lè pa kòmsi w pral nan yon lòt fòm, men kòmsi gen gon jan n kapab, e, kijan m ap di la, e, nou kapab, e, m pa di jeneralize l non. Kijan se, si m ap mete yon pwen sou li, nou kapab espesifik, espesifikamente. Ok, la l al yon pwen dirèkteman. Gon jan nou kapab fè sa pou moun nan pa santi kòmsi l ap manje yon sèl manje chak jou, jan w di a vre. Fè dè esperyans, pa egzanp la, ok, gen dè fwa se lan cocina, en la cocina, en el baño, ok, gen dè fwa, wè m ap di w la, e pa kòmsi yon sèl kote, e pa kòmsi dirèkteman se chak jou, jan w di a vre. Ki rele bagay sa prisionero. Mwen, m son nèg, m son nèg ki fou, man. M di w m fè eksperyans viv nan kay avèk fanm deja. Moun nan kay la, papa, l ap fè ti netwayaj la, men gon jan kòmsi l panche, m pa fin twò renmen, men sa w tande a bra kale, m pa fin twò renmen jan. E konsa l ta sipoze ye, wi. E konsa l ta sipoze ye menm, wi. E konsa l ta sipoze ye menm, wi. E sa, e sa l ye, bro. E konsa l ta sipoze ye menm. E sa l ye menm. Bon, ok, gon kesyon m pral poze w. Ok, mwen kounya bon mwen se mwen ki tèlman poze kesyon, yon pwochèn fwa poze kesyon. Non, m pral poze w, non, m pral poze w kesyon la. Yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa pran m. Ok, e gon kesyon m te pral poze w la, yon kesyon ki te vrèman enpòtan m te pral poze w wi, e pase m, yon te bagay ki te vrèman enpòtan m te pral poze w. Ya, ou di m ou te fè 4 an. Wè. 4 an sa, ou pase l e La Plata. La Plata e tou pre Buenos Aires? Wi, li tou pre Buenos Aires. La Plata, se La Plata fè 2 fwa Ayiti. Pandan 4 an sa ou fè lan inivèsite a? Wè. Oubyen pandan tout tan ou fè nan inivèsite a, pandan tout tan ou fè lan Ajantin nan? Wè. Èske se sèlman avèk etranje ou te gen relasyon, ou pa t janm gen relasyon avèk okenn Ayisyèn? M pase anpil Ayisyèn, bro. Ou pase anpil Ayisyèn Buenos Aires tou? Ou ka di m kèk non, kèk? M p ap fè sa, monchè. Yo pral koupe l lage. Non, e pa t bagay serye, monchè. Yo pral koupe l lage l si w fè sa, man. Yo pral koupe l lage l. Kounya mwen. Oh, e pa anyen, monchè, bon, on relasyon. Non, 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 non. Si moun nan nan relasyon, ban m di w yon bagay. An, ou nan relasyon. Gen moun ke m te nan relasyon ansanm avè yo, bro. Moun nan swa l te gen bon mennaj li. Imajine w kounya m fè sa. Moun nan pral konnen. L ap kraze relasyon moun yo, pa konsa. E, gon bagay m pral di w la tou. M pa konn si w te vin sispèk li. Avèk le tan, ou fè diferans avèk Ayisyèn ki fèk rive yo, avèk Ayisyèn ki kòmanse pran esperyans yo. Gon kote Ayisyèn nan vin rive, li vin konprann tandans lan. Li vin mete l nan menm tandans lan tou. E sa k fè w ap wè, nan lè yo kòmanse gen anpil tan, li vin pi fasil pou pran Ayisyèn ke lè li fèk parèt. Alèz. Ya. Alèz. Lè yo kòmanse wè jan bagay la ye, yo adapte. Sa k fè yo di w l'homme est le produit de son milieu. Ok? Bien sûr. Medam yo kòmanse vin abitye avèk kote y ap viv la, yo vin kòmanse vin antre nan menm sistèm nan. Yo vin kòmsi, menm lè l toujou fè ti rezistans, li vin pa tèlman difisil. E, jan lè yo fèk vini an, ok? Yo kòmanse vin adapte yo ansanm avèk kilti, ya, sistèm nan, egzakteman. Egzakteman. E ou di m ou fè anpil esperyans avèk Ayisyèn. Ya, m fè anpil eksperyans avèk Ayisyèn. Èske aktyèlman la, kesyon sa la, li pral enpòtan pou moun yo. Èske aktyèlman la, se yon Ayisyèn ki lanvou? M pa gen mennaj pou kounya, papa. Se yon timoun. Ah, monchè! 12 an, 12 an m gen. 12 an m gen. Ney! Ney! 12 an. Ney, bay verite a. Men, medam yo p ap kwè w. Non, pa panse yo pral kwè w, non. M pa gen mennaj la. Se yon timoun 12 an m ye. Ou konprann? Ok, ban m di w yon bagay. Ou se yon nèg, ou jènjan konsa, ou pase anpil fi, ou bagay. Ou gen yon pwoblèm, sa k fè w pa gen mennaj? Èske se renmen w renmen romper corazón konsa? Kijan yo di bagay la ankò? Romper, Èske se renmen w renmen kraze kè? Èske, m pa, kijan mo a ye espesifikman an kreyòl? Romper el corazón. Èske se bezwen m bezwen brize kè? Brize kè. Ya, egzakteman. Ou renmen brize kè konsa oubyen sa k fè pou nèg tankou w e tout esperyans sa yo epi ou pa gen mennaj? Gon bagay! W ap fè medam yo pa w la tou wi. Monchè, ban m di w yon bagay, men. Tande byen, men. Gen eksperyans ou fè dans le passé ki ka pèmèt ou pa anvi fè menm eksperyans lan. M sonje m di w m gen moun m te konn viv avè l nan kay. E tout, e an Ajantin? E wi, tout a, wi, Ajantin. Mwen m tankou pitit mwen menm, pitit mwen menm swa m fè pitit avèk yon Ayisyèn. Ou konprann? Donk sa vle di, m pa pale, lè m ap pale, m pa pale de manman pitit mwen non menn. E pa pou sa. M pa pale de manman pitit mwen. Donk m ap pale w de eksperyans pase, moun bat menm kou fè timoun ansanm avè yo bro. E m twouve menn, lè pou m gen bon menn, lè m gen bon mennaj menn, m ap fè l. Men pou le moman m pa kwè m ko nan nesesite sa. E pa sa, e pa objektif lan sa. Gon bagay, gon bagay ou fèk vin nan tèt mwen la. Jan w ap eksplike m nan ke w son E pa jan w eksplike m nan, ou pa vante tèt ou, men jan w vann tèt ou a la, tout medam yo ap pran w pou youn nan nèg tout fanm ta renmen genyen. Ok, pou jan w ap vann, jan w ap pran swen fanm, jan w ap bagay bagay la la. Men èske pa, èske reyèlman vre, lè yon nèg chache pafè konsa, èske l bon pou fanm yo? Paske kisa k fè ou pa gen yon relasyon stab. Si w trete yon fanm byen konsa, sa k fè l oblije ale? Se kesyon m ap poze. Aktyèlman la m di w m selibatè, men pa gen di w sa, sa gen yon mwa ke m kite a mennaj mwen. Tout sa ladan l. Sa ka rive yè m kite ansanm avè l. Men sa, men si m byen konprann, si m byen konprann, se ou k vagabon, se ou k pa deside, e pa paske medam yo pa santi alèz nan. Paske ban m di w yon bagay, gen yon bagay ou te di m talè a la, ki vrèman atire atansyon. Ou di m ke, depi yon fanm ou jalouz, depi yon fanm ou jalouz, l ap difisil pou w ret ansanm avè m. Ah, vle di ou menm ou vle pou ta gen plizyè fanm an menm tan, se pou pa gen pwoblèm. Tande sa m ap di an wi. E pa sa m di non. Tande sa m di w la. Pran san w, non, non, tande m, DG pa pyeje m, tande, tande DG. Pa pyeje m, pran san w pou tande sa m ap di w la. Ok. Gen fi bro, gen fi men on fanm nèt pase bò kote w sèlman, li fistre pou sa. Donk si w pa ka prè pou aksepte m avèk tout moun ki renmen m yo, ou konprann? Pou l aksepte w avèk tout moun ki renmen w yo? Nòmal, lè m di w aksepte m. Ok, gen 3 kesyon m pral poze w la. Premye kesyon an, e m ap rezoud li ankò. Jan w vann tèt ou a, ou se yon nèg ki pafè. Nan sans pa rapò, non, pa rapò avèk lòt, pa rapò avèk lòt ayisyen yo. Paske mwen menm, pou jan w ap pale la, pou jan w di, pa egzanp, w ap kontwole tout, ou fè fanm nan, w ap fè fanm nan sipriz, ou la Amazon, tout bagay, kilòt. Paske m pa wè yon fanm ki pa t ap santi l kòm yon rèn, kòm una reina, fanm nan santi l alèz nan yon relasyon konsa, m pa kwè yon fanm konsa pral deside kite w. Èske se ou ki kite moun sa yo oubyen moun sa yo ki kite w? Bon ok, m pral di w yon bagay, m pa pral fè vantaj non bro. Depi lè m konnen m ap renmen, sa rive m yon sèl fwa yon fanm kite m. Sa e depi lè m te, sa rive m, sa e depi lè m, se depi lè m, non, se depi lè m te lekòl. M pral ba w yon bagay bro. Tande byen menn. M pa renmen fi k malelve. Ou wè, kòm, m tande byen, gen fi ki ekri avèk gran F, gen ki ekri avèk ti f. Sa m pral di an, m pa vle pèsòn pran l mal. Nan ki sans m di sa? Ou wè fanm ki ekri avèk gran F lan bro, se yon moun ki gen kapasite pe enpòt sitiyasyon ki genyen an, l ap jere l byen, l ap pale avè w san l pa di w yon mo deplase. Ou konprann? Moun nan fè w santi l fache san ke l pa itilize mwayen ki pi grav lan pou l di w betiz oubyen di w nenpòt ki vye bagay la. Mwen menm pèsonèlman, si m avèk yon fanm ou bezwen m rayi w oubyen ou bezwen m kite w byen rapid fè sa. Sa vle di tout medam ou kontre avè yo a jeneralman yo maledve? E pa malelve non bro, sè ke moun nan just gen sa m ap, kòmsi sa m bezwen lakay li an m pa jwenn li. Ou pa jwenn li. Se yon bagay ki ra. Ok, m ap poze yon ti kesyon byen senp la, pase n ap tou ba medam yo pwen pou yo konn kijan pou yo rive sou ou. Kòm ou se yon nèg, ou se yon chèf, ou konn fè manje anpil, èske pou w nan relasyon ak yon fi, èske ou mete kòm yon egzijans pou fi a konn fè manje menm jan ansanm avè w, oubyen tout pou fi a ka konn fè manje tou? Jamè menn. Oubyen sa pa enterese w? Tout fanm m pran menn, m pa janm konnen m gon fanm m pran ki pi konn fè manje ke mwen non menn. Jamè non, sa pa Non, m pa di w ki pi konn fè manje ke ou non, ki sipoze konn fè manje. Li konn bouyi. Pase si w se yon nèg ou fò, ou p ap pran nenpòt bagay nan men moun. Pase pou stil de manje mwen ap fè la. Sa vle di, si w t ap met sa kòm yon egzijans pou fanm nan konn fè manje, men ou gen pwoblèm wi, l ap difisil. Genlè se a Emily pou m ta marye w. Emily ki mari bro. Pa kont, an palan de sa, mesye, an palan de sa, m ap fè yon ti parantèz. Si e nèg sa ki, mesye o, bon, m pa rantre nan relasyon non, men si e nèg sa ki mari, si e nèg sa, m konnen tou, m konnen Emily se Ajantin. Emily rekonèt mwen, Emily rekonèt mwen, m p ap di nou te zanmi non. Emily rekonèt, wi, paske Emily te konn chante avan, m gen mizik m fè a Emily tout bagay. Ok. But mizik la Si nèg sa, si e nèg sa ki marye a Emily mesye, mesye sa t ap, Wè, nèg yo t ap, nou t ap kraze, nou t ap kraze entènèt sa a. Pou mwen, jan mwen ap fè Premier League, m pa konn kisa n t ap fè. Ala fè, sa k t ap pase menm? Li t ap vrèman bèl, li t ap vrèman bèl, li t ap vrèman bèl, guys. Ok, reponn kesyon m nan, m p ap bliye l non. Wi, m ap Èske sa yon gwo egzijans li ye pou ou, pou yon fi ansanm avè w, fòk li konn fè manje omwen lè yon nivo, oubyen sa pa enterese w? Sa pa enterese m bro pou fi a konn fè manje menn. Si madanm mwen pa konn fè manje, m ap aprann li menn. Bon m aprann, m gen moun baz, kòmsi m kite ansanm avè yo la. Si yo fè yon manje ba w la, montaj pla, tout bagay, w ap panse moun nan t al nan kou kwizin, poutan e pa vre. But pandan ti tan nou ansanm nan menn, m gen kèk bagay m aprann li, li konn fè yo, li vin fini pa konn fè yo. Èske w konprann sa m ap di w la? Pase mwen menm pèsonèlman, m ka di w menn, si m avèk yon moun la, m gen lenpresyon w ap pi anvi manje manje m yo ke ou menm ou fè manje a. Pase pa bliye. Èske w ka fè yon deskripsyon mwen de kisa yon fanm a, ok, avan m poze w kesyon sa, Avan m poze w kesyon sa. Yeah. Kòm ou t ap pale m de plizyè fanm, Ajantin, Perouvyèn, Kolonbyèn, ou fè eksperyans avèk anpil fanm. Ou pako marye avèk okenn nan fanm sa yo, ou pako fè lavwa avèk okenn nan fanm sa yo. E èske ou se yon nèg ki panse rive yon kote ou kanpe ou gen yon fanm, li se madanm ou, tout bagay fini, epi ou ret trankil la, oubyen ou se yon nèg w ap kouri la, ou pako wè kanpe w? Bro, Ou mèt reponn, ou mèt reponn mwen dirèk. M ap reponn ou dirèk. M se yon nèg ki womantik, men nèg ki womantik toujou anvi gen yon relasyon stab. Ok, ok. Ou ta renmen gen yon relasyon stab, ok. Ok, premye kesyon. Dezyèm kesyon. Èske relasyon stab sa w ap chache a, èske ou ta renmen pou l yon ayisyèn oubyen yon etranje? Kòm ou t ap di m gen yon karakteristik jeneralman lan medam ayisyèn yo ou pa tèlman renmen lan kesyon bagay, Fè bagay, wè. yo konpòte yo kòm esklav la, ok. E menm lè anpil fwa se nèg yo ki fè yo fè gen konpòtman sa, men lan kilti nou li egziste. Nan pati esklav la bro se nèg yo m jije, m pa jije medam yo. But sa pa vle di. Non, non, men medam yo, yo gen pati koulpabilite pa yo. Kijan yo di bagay sa ankò an kreyòl mezanmi? Anpil mo m pa sonje an kreyòl. Wè, yo koupab nan sa. Yo koupab, ya, ya, ya. Yo gen pati pa yo ladan l pase anpil fwa se yo k konpòte yo konsa. Se yo k konpòte yo konsa bro, men sa pa vle di ou menm ou oblije aksepte fi a konsa. Piga w kite kesyon nan non. M pap kite l. M pap kite. Ou tande w ap reponn mwen l? Èske e m pa fin tèlman raple m non. Wè, ou di m èske nan tout fi sa yo m fè eksperyans avè yo, èske m gen ide fè eksperyans avèk, viv avèk, fè rès vi m avèk yon ayisyèn oubyen yon avèk yon etranje? Egzakteman. E m plis vle ayisyèn nan menm. Pase m ap di w baz. Ok, ou fini, ou fini, ou ap pale, ou plis vle ayisyèn nan. Men kesyon an se yon chèn de kesyon li ye. Kounye a men kesyon ki pi enteresan. Nou konnen gen anpil fanm ayisyèn ki renmen w. Sa m pa dout. E anpil fanm etranjèn tou, anpil fanm etranje ki renmen w. Pase m konn wè kòmantè w nan videyo w yo. Ki karakteristik, kisa yon fanm sipoze gen, kijan yon fanm sipoze ye, ki egzijans ou mete pou pran yon fanm ayisyèn pou di bon m fè yon kanpe la, mwen jwenn fanm ke m stab ansanm avè l la. Pase ou se yon nèg, ou pase anpil fanm, m pa konn poukisa, m pa konn si pwoblèm nan se bò kote w li ye, oubyen bò kot medam yo, e ou Petèt, pou jan w di mwen sa medam yo la, se yon bagay ki. Bro, ban m di w, ban m di w, ban m di w. M ap pral reponn kesyon lan pou m ka fè yon ti pwen sou sa. Se paske m se yon move moun oubyen m ap mache kraze, m ap mache kraze fi, kraze fi, m pral di w yon bagay bro. Fanm pa fè, m di w sa talè a, fi pa fè chwa kòmsi paske chwa sa e yo reziye yo ansanm avè l. Fanm pa janm reziye yo avèk moun bro. Ou tande m? Ou wè fanm, lè yon fi a ansanm avè w se paske li wè swa pou le moman ou poko ka itil li anyen men pi devan w ap chanje pou vin yon moun. Ou fin pale. Ou merite, ou merite, ou merite yon bravo la. Alèz. Ou merite yon bagay. Sa w di a egzakteman. Mwen menm bro, m se stil de nèg sa yo baz. M pa fè chwa, m pa fè chwa paske m konnen, m pa fè chwa paske m konnen entèl, entèl se reziyasyon m li ye, li ka ede m oubyen se li menm ki ka ansanm avè m nan moman an m pran l. Non. M fè chwa paske m renmen moun nan, m vle ansanm avèk moun nan. But si m pa ka jwenn sa m bezwen an, m ap kite w, m ap kontinye chèche lòt moun. Ok, ya, m konprann sa. Men kounye a reponn kesyon m nan. Kisa yon fi sipoze gen pou rechèch sa kanpe? Ou di a bon m pap chache ankò, m trankil. Ok, pou fè, pou fè, pou fè tan kò m. Bon, m pa byen di sa m pral di a ap koupe. M pral di w, m pral di w, m pral di w ekip mwen. Kisa pou yon fi genyen pou mwen menm, pou m fè yon relasyon epi pou m tou rete la? Pi gwo pwen, mwen m di w wi nan tout sa m pral repete w yo, pi gwo pwen, sa k pi difisil lan se ke bouch moun nan sipoze gen kontwòl li. W ap fè jalouzi, ou ka fè jalouzi, m aksepte l, ou se yon moun, ou gen kè, mwen m jalou tou, m ka fè jalouzi pou ou, but m ap fè l avèk yon respè, m ap vin poze w kesyon, m ap pale avè w tankou moun. Gen anpil fi ki pa konn pale avè moun tankou moun. Mwen m se yon moun, anpil moun rekonèt mwen, m pa, yo pa mete kochon sou tab. Dezole pou ekspresyon an wi. Kochon pa chita sou tab. Si m ap pran w la, m ap soti ansanm avè w, m ap mennen w kote nou pral nan yon dine, oubyen m pral nan yon bagay ansanm avè w, nòmalman m sipoze gen yon fanm ki ekri avèk gran F. Ok. Ki kòmsi gen kapasite pou konnen lè l devan moun avèk lè nou a de. Sa vle di, m pral poze yon ti kesyon toujou. Ou pako fin reponn kesyon an non? Non, m poko, M ap poze yon kesyon.